Ann pran zanmi sa. E USA, kisa w panse de mizik Djakout Number One sa? Bon, sa m panse a li senp. Kisa l ye la? Se menm jan. Ann ale vit, ann ale vit. Nou gen anpil moun, ann ale, ann ale. Non, se yon bèl mizik. Mwen renmen l, mwen m se fanatik Djakout, mwen m tolere sa k ap fèt la la. 100%. Ok. Ok, pa gen pwoblèm. 37 72, Ayiti gentan la. Ayiti gentan la. Ann pran zanmi sa. Ayiti, se kisa w panse? Nan ki zòn ou branche? Nan ki zòn ou branche? Alo? Bon, li enpòtan pou n di e zanmi Ayiti yo, lè nou rele, lè nou rele, fè si ke nou bese reseptè lan, ok? Jis tande n nan telefòn nan dirèk, ok? Se sèl mwayen pou n kapab kominike. Tande n nan telefòn nan dirèk. Mete mizik lan background pou moun yo. E pandan n ap pran fanatik yo ki ap bay opinyon yo, de kisa yo konprann. Ok, Ayiti la, Venus, ann pran zanmi sa. Ayiti, se nan ki zòn ou branche? Alo? Wi, nan ki zòn ou branche? Yeah, mwen de Pòdepè. Ok. Kisa w panse de mizik Djakout la? Ah, bon, pou mizik Djakout la ki soti a la, malgre pwoblèm ki genyen, dèske m pa tande Shabba chante, gen pwoblèm sa, pwoblèm. Ok. Alo? Wi, ou di se paske ou pa tande Shabba chante ladann? Wi, wi. Wi, men nou te deja di sa, nou te deja di sa, Shabba pap nan mizik la, men kisa w konprann, èske se yon mizik ou panse, you know, ki ka mache, kisa w panse de mizik la? Kòm Shabba li menm deja pa la. Bon, malgre mizik la byen dewoule, li byen dewoule wi. Yeah. Ok, pa gen pwoblèm. E sa se Pòdepè ki bay, kisa l panse? 37 72. Menm pwoblèm nan ankò Venus, ann pran zanmi sa, nou deja gen yon zanmi 561 ki sou liy nan. Kisa w panse de mizik sa, fanmi? Bon, e m panse felisitasyon, paske yon mizik se yon èv li ye. M pa gen dwa m pa gen dwa pou m di mizik la pa bon. Se menm jan avèk yon timoun, ou wè sa m di w la? Nòmal, nòmal. Nèg yo al nan studio, yo pèdi tan. Enspirasyon li. Men sa m respekte l, sa m ka di ke m panse, si na Roody an, li pa nan avantaj Djakout paske Shabba pa la. So, lè nou pral jwe bal live kounye a, ou èske Roody ap ka la nan tout bal yo? M panse nèg yo te sipoze fè swa Roro oubyen yon lòt member nan Djakout fè pati sa pou ka vin avèk yon lòt idantite pandan Shabba pa la. Se opinyon m. Ok, pa gen pwoblèm. 37 72 96 62, 37 72 96 62, 35 48 37 23, 35 48 37 23, se de nimewo moun an Ayiti kapab rele pou kapab reyaji. Ou menm ki sou USA, 954 501 12 27, 954 501 12 27. Ayiti, se Ayiti, wi, se nan ki zòn ou branche? Isi Gwo Mòn nou la. Alo? Pa tande nan radyo a, tande n sou telefòn nan zanmi. Wi, sou telefòn nan pito. Wè. Èske nou la? Nou la, nou la, nou la. Isi se Gwo Mòn. Ok, Gwo Mòn. Sa ke m kapab di de mizik la, gen moun se enstriman mizikal ke fè yo plezi nan ri. Men nan yon mizik, se pa enstriman mizikal la ki mizik la, men se di laverite. Moso a tèlman di verite, monchè, lè tout responsab peyi Dayiti va tande moso sa, yo fè leson sou li tankou nou menm nou fè leson, tande pèp la fè leson sou mizik la, ebyen ya wè kote Ayiti ye la, nan kote divizyon youn ak lòt, kote nou ye la, lemonn ap gade nou, epi se yon krim imanitè, paske lè lemonn ap gade nou, ap li ye pou nou, paske m raple m ke lè yon kriz pase an Ayiti, nan lòt peyi yo, tout ti Ayisyen yo viktim, paske tout lòt nasyon viktim ti Ayisyen yo. E se pou sa m ap mande pou tout dirijan peyi yo, tout dirijan peyi Dayiti nèt, ni sa ki te pase, ni sa ki la, ni sa k pral vini pou yo pran konsyans ke lè yo pran responsabilite pou yo ede pèp la, pou yo ede yon peyi, se pa patripòch pou yo ye, se patriyòt. Ok, ok, ok. Mèsi Ayiti. Ann antre USA, misye elabore. Li menm li t ap elabore sou karaktè tèks la, espesyalman pou reyalite peyi Dayiti. Ann nou antre USA. USA! Alo, bonswa. Anfòm, anfòm, zanmi m. Kisa w panse de mizik la? So, ok, so, m ap koute nou Fòs ak Dadal. So, m salye nou pou bèl emisyon sa ke n ap fè a. So, m panse ke mizik sa se yon trè bèl mizik e m panse tou e mizik la ap fè chimen li. So, e m felisite nèg yo. E m ap di nèg yo kenbe la. Pa gen pwoblèm. Ok, pa gen pwoblèm. Ann rantre Ayiti. Ayiti, se nan ki zòn w ap tande emisyon an? Nan ki zòn w ap tande show a? Wi, alo, m ap tande depi Nòdwès Ayiti. Ok, Nòdwès, kisa w panse de nouvèl mizik Djakout Number One nan? Bon, m salye Didi, m salye Venus k ap fè yon bon travay. Mèt pale. Ou mèt pale, ou mèt pale, n ap tande w. Hello, hello. Wi, alo. Ou mèt pale, ou mèt pale. Pa tande nou sou radyo. Pa tande nou sou radyo a, tande nou sou telefòn nan tou senpleman. Ou mèt pale, n ap tande w. Ah, ok. Bon, se yon bèl mizik, se yon bèl mizik. M salye w, m salye tout oditè FM yo. E m salye Didi Paradis, m salye Veni. E se yon bèl mizik, men sof ke nou gentan fè tout sa pou n te di nan mizik lan deja. Li di mizik lan deja, nou gentan fè kòmantè yo deja, paske mizik la manke mizik sèlman. Wi, anfèt, se yon bèl mizik jan ke m di l, paske dayè, e nèg yo demontre san Shabba yo ka pwodui, ke yo ka fè. E absans Shabba, bon, mwen mizik lan, sof ke li pa misye sèlman jan ke m di l, e va Roody, si m pa di se Roody, menm mwen m pa t ap konn si se Roody oubyen, e paske ou pa jwenn, ou pa rejwenn vwa Roody an vre nan mizik lan. Ou pa rejwenn, ou pa rejwenn, ou pa rejwenn Roody. E lè ou di, ou pa wè Roody nan mizik lan tou lè se kòmanse tou. Nan di se ou, men se yon bèl mizik, m swete nèg yo retounen nan studio pou yo remikse mizik la, pa bon ditou pou yo remikse mizik la. Se byen. Didi, kenbe la, se gras a nou ki konn dèfwa m jwenn ti enfòmasyon, m pa negosye lè sa ditou. Egzakteman. Nòdwès se ap enfòme anpil anpil Nòdwès. Ann pran zanmi USA non. USA, kòman nou ye? Kisa w panse de mizik la frè m? M salye nou avan tou mesye pou bèl emisyon sa n ap fè a e m salye tout moun ki sou bann nan k ap tande nou. M panse mizik la s on, pou mwen menm li s on bon mizik, o pwen de vi de tèks, m ka di s on bon mizik paske lè w ap tande tèks la, m panse tèks la li trase reyalite peyi a e non sèlman li trase reyalite peyi a, ou ka jwenn nan tèks la gon sansiblite tankou solo yo ki nan mizik la avèk gwouv yo, lè nèg yo pa jwe live ou pa jwenn kòmsi lè y ap jwe live gwouv yo pral pote moun yo ale epi moun mo yo tèlman lejè ou pa jwenn moun yo k ap chante mo yo, k ap chante tou, k ap repete mo yo. Paske koral yo non sèlman yo lejè, non sèlman yo lejè e menm jan an kòmsi ou pral wè se tankou se pa yon kanaval. E m konnen nèg djakout yo yo menm yo gon sa yo gen lakay yo, yo gon seri de ritmik gwouv ki tèlman bon. Lè yo kòmanse antre gwouv nan ap jwe live a mizik la, m panse mizik la ap fè chimen l, sitou lè l kòmanse jwe pou tout moun kòmanse ap tande mizik la paske pou le moman la mizik la fèk soti moun poko konnen l e lè w kòmanse tande l paske anpil fwa yon mizik gen dwa soti lè l fèk soti ou pa renmen l se kòmsi lè w ap tande l epi w ap pran feeling ladan ou gen dwa nan machin ou w ap tande yon mizik epi ou kòmanse pran feeling nan mizik la epi w ap prale w ap prale e kounya w ap vin aksepte mizik la w ap kòmanse wè Wè sa se vrè, sa se vrè. Sa se vrè. M panse yon moun k ap viv isit, li ka jwenn mwens feeling nan mizik la ke yon moun k ap viv an Ayiti. Paske moun ki an Ayiti a, li pral wè mizik la se reyalite l ap, l ap plis anvi tande. De reyalite, de reyalite diferan. Yeah. Sa vle di, nan sans sa, m panse nèg yo fè yon bon travay, m felisite nèg yo, men m ap di nèg yo fò yo regle afè Shabba. Ok, pa gen pwoblèm. Ok zanmi, sa se te yon zanmi USA. Ban m mete nimewo a ankò pou zanmi yo. N ap pran zanmi toujou, Venus? M panse ke.